Bonjou, bonswa la fami, avèk plezi nou antre lakay ou pou kapab pote ba ou yon nouvèl emisyon. Bagay la tchak nan peyi Dayiti. Fò m di nou ke mwen gen plizyè videyo ki vin jwenn mwen. Videyo ki konsène batay nan peyi Dayiti, bandi ak bandi epi kòman sa ye. Men jist avan fò m ba nou kèk enfòmasyon paske gen yon enfòmasyon la ki trè viral sur les réseaux sociaux. Entèpelasyon nan Turgeau pa bò kote bri dcpj ki rive mete men sou 6 endividi ki te abò yon Ford Explorer koulè ble, plak li se DD tirè 07 859, swit ak yon alèt yo te resevwa. Moun sa yo te gen an posesyon yo 7 pistolè, yon fizi AR 15 epi 4 jile pa bal. Moun sa yo se Ladouceur Chelmer epi genyen Medelson Medna, Bendji Benjamin, Ladouceur Chamir, Jayo Vladimir epi Wilson Maître. Donk foto yo deja disponib, w ap gade jile pa bal, w ap gade zam nan AR 15 lan epi gen plizyè chajè, anviwon 5 epi genyen ban m wè 2, 4, anviwon 5 a 6 bout manch avèk lòt chajè. Donk se konsa lapolis yo menm rive mete men sou moun sa yo ebyen ki fè pati yon kò ki rele sin. Alò m pa konnen kisa sin nan ye. Fò m ta chache konnen siyifikasyon li pou nou. Jist avan nou antre nan lòt dosye yo, fò m di nou ke mwen gen yon ti ajou nan dosye ki konsène Maryani an. Ebyen, nèg vilaj avèk nèg Gran Ravin, yo pa rete. Daprè enfòmasyon ki rive jwenn mwen, nèg yo te vin bay mò. E nèg yo bay mò, epi yo vire do yo, yo ale. Men pou kou ale la, fò n di ke genyen pwojè, genyen yon sòt de machinasyon ki ap fèt, yon mannyè pou nèg yo kapab pran kontwòl zòn sa nèt. Pran kontwòl zòn sa, sa vle di ki sa? Sa vle di tanzantan vini pi pre Kris la. Tanzantan pran tèritwa pou kapab, nou ta kapab di, panike enmi an. Ben, mesye karavàn yo, e la band a Kris la, Epi anpil moun kwè nan moun sa yo, yo di ben se nèg sa yo ki pou degaje yo la, ki pou ba yo zòn nan paske jan nèg yo te pote boure an bèt la bagay la te vrèman myèl. Mezanmi fò m di nou ke mwen gen yon videyo ki rive jwenn mwen la. Videyo sa si ou pa gen kè ou pap ka gade l. Tande byen, mwen wè videyo a epi lè mwen mande eksplikasyon, la personne qui m'a envoyé la vidéo, Ebyen li dim ke sa se yon bandi krisla nèg gran ravin yo ap depatcha. Humm tèt chaj. Fòm di nou byen bon aparaman sa se paske mwen menm depi lè map gade video m gen enpresyon ke sa li trè òrib. Gen ki òrib wi men sa mezanmi li bay tèt chaje. Sonje m diw fòk ou gen kè pou kapab gade video sa. Video sa dire anviwon 1 minit e 7 segond. Nan premye pati a wap wè yon nèg ki kenbe yon palèt vyann nan menl, men sanble se kè a, epi lap filange l. Epi lè li fin fè aksyon sila a, li pran manchèt li lap koupe vyann. Men sak pral parèt on jan biza, kanibal nan videyo sila, se paske lè jan ki son la, y ap di ekoute nou pral boukannen sa, nou pral manje sa. Aparaman, nèg yo kapab aranje kò yo la pou y al manje sitwayen sa, oubyen bandi sa ke yo ap rache. Nou wè videyo sa yo anpil. Se pa vre, paske depi lè batay Pilat ak Gran Ravin, nou wè nèg ap rache nèg. Depi lè gè nan Site Solèy, bandi ap rache bandi. Anpil lòt kote, bandi ap rache bandi. Men mezanmi, fwa sa a, m panse ke nou t ap rive nan yon moman pou n di stòp! Nou menm ki bandi, ben, nou poko nan stòp la. Paske la, sa fè ke kòmanse. An nou tande kòman nèg yo ap pale nan videyo an, e ou menm si w bezwen videyo a, na kapab voye l ba ou an retou. Mwen poko janm klike vre. Wè. Ay kè gabyay la menm. Gade, gade konsa. Ay ti kochon sa la man, nap depatye l. Yeah. Manje pa nou. Yeah. Kyèt manman w gabyay. Nou pral bouyi la swa. Li gay. Li gen gès wi. Wi. Li gen gès. Li gen gès. Oh men fwa. E bon jan te al fè la vò la granmoun. Li gen gès. Li gen gès. Ou pa gen zozo, ou pa gen tèt, ou pa gen kè. N ap pran tout sa k pou yo nèt. Tout sa k ka boukannen yo nèt, n ap pran tout. N ap pran tout nèt. On gen yon M14 te nan men Gabriel sa. Ah, M14? Ban yon lòt zam wi. Kalanbè, a boksè sal sa moun nan boudo, M14 nan moun. Moun sal wi yo. La boukannen aswè a, sa k pase? Tonbe. Pran fra mwen, pran fra, pran fra mwen, pran fra mwen. Pran fra, retire, e, pa mete fyèl la ladan. Nou gen bagay pou nou manje men. Pran fra mwen, pran fra mwen. Yeah. Kounya m pral pèmèt nou wè kèlke videyo. Videyo kote ke lèzòm de vilaj ou gran ravin an kèlke sòt kote ke yo kòmanse ap pran tèren nan zòn Matisan an e nèg yo ap kale kò yo nan videyo tankou jan anpil moun renmen di sa nèg yo ap fè chèlè epi nan yon premyè videyo sa dire anviwon 30 segond w ap wè pati sa epi nan dezyèm pati an fò n di ke gen anpil estrateji k ap deplwaye nan kad batay sila wè nan atak ki te fèt yè la nan Maryani an Eske n konnen nèg yo pa pase sou lari paske mwen m te poze tèt mwen kesyon e kòman nèg yo fè franchi pou yo kapab rive nan blòk sila ebyen fò n di ke nèg yo gen aksè ak lanmè a. Des vidéos qui ont été prises par des citoyens qui ont suivi l'action ebyen moutre ke nèg yo ap deplwaye sou ti kannòt yo, sou ti bato yo, sou lanmè a pou kapab ale nan zòn yo bezwen yo. Ann gade avè m kòman sa ye. Rale li. Chaje moun sou li wi. Gade yon kaka mesye. Bato sa fè plizyè vwayaj la mesye genlè ranfò vre. Vini lap vini vre lè chabon lap vini men. Gang monchè. Gade yon kaka. Oh. Gade nèg yo pase pa sou lanmè mesye. Li vini lap vini vre dwat lap vini sou nou wi mesye. Vini deja wi menn. Chabon la gyèt marenn ou. Gade yon kaka e lap vini dwat wi menn. Nan chabon lap desann. Nan chabon lap desann monchè. Wi men eben premye pòte premye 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 pòte tire te genyen nan chabon li te ye. Premye pòte otomatik yo wi menn. Se pa ranfò w fè ti bato a. Men l chaje. Wè, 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 wè. Wè mesye, wè sa e nèg ki kanpe bò dlo a k ap gad mouvman, k ap tann mouvman. Wè yo? Èske nou wè mesye sou teren an? Epi men bato yo k ap fè echanj la. Gad yon tenten. Men bèt yo. Men yo wi. Nèg yo vre wi. Wè nèg yo k ap tann bato a k ap vini, sa vle di bato sa a. E li kout minisyon pou nèg yo depi yè. Men sa k ap file a, men. Ou gade youn sòti a vwal vre. Gen ki desann al jwenn yo. Gen ki desann, yon ti bwa fouye wi. Yon ti bwa fouye genlè pral toufe yo. Men, men, wè. Wè, wè bato sa la. Se li ki te pot materyèl lan labatwa a yè. Ki te pase 2 nèg ki t ap tire a nèg kavann yo. 2 nèg yo te gen 2 manch long. Ti bebe avèk yon lòt nèg. Apre sa, nèg sa, bato sa yo pote. Apre sa, bato a menm vin pote lòt manch long avèk bal ki fè nèg yo atake epi yo monte nan Mwen Kounye a la materyèl la. Depi yè aprè midi bato sa eseye vin pot minisyon yo men li te rive prèske atè, li genlè t ap kominike a nèg yo nan moman nèg yo t anlè, epi l ale, materyèl la al tounen la. Ke wè kòman bato yo ap vire an won mesye. Y ap vire an won, konnen sa w konnen lam lanmè a k ap vire yo wi, kòmsi kouran k ap vire yo wi. Epi atè a la e nèg yo ap tann. Bato a tounen wi. Ou wè sa k ap fèt la? Bato a tounen, nou p ap wè l byen non, li kole avèk yon bato a vwal. Nèg yo genlè pa ka vin sou tè, nèg yo pote materyèl, y ap bay bato a vwal la li, epi bato a vwal la menm ap vin nan chabon. Ou wè, gad sou kote a la e bato ki te la yè a, bato a moute a. Mesye nèg yo smart tande frè m. Bagay yo mele mezanmi. Antouka bagay yo mele nan peyi Dayiti. Donk Mariani tèt anba, moun mouri, epi bandi ap rache bandi parèy yo. Bon, nou rive nan bout la. A wi. Avan nou ale, fò n di ke gen yon sitiyasyon la ki o nivo de Gwo Mòn, se yn sitiyasyon katastwofik. Sa gen a wè ak anviwònman paske lapli ap tonbe depi yè swa. Ebyen fò n di ke sa pwovoke yon fòt inondasyon. E inondasyon sa a lakòz gen yon pon nan blòk sila ki kapab pèmèt ke ou sòti Gwo Mòn pou ale Gonayiv, pon an rele pon Dimez. Eben pon sa li menm li yon pati nan pon sa kraze. Donk alèt pou otorite yo nan peyi an ki konsène sitou le ministè dè travo piblik e pou li menm kapab pran kesyon sa an men. Donk nou vini avèk kelke videyo pou ou tou kote ke rivyè la an kri e ke mezanmi sitwayen yo mezanmi nou pa nou pa prudan menm non. On pati nan pon an tonbe ou konnen moun yo kanpe sou pon an ap gade mèvèy toujou bon ann gade non. M fè ti video, m fè video. M te gentan kouri sou li pou maten an. Pa pase. Bon, li di konsa pa travèse mwen lè m rive la.